Ah bon? M kòmanse sezi. Bon, mouche sa. Kote w jwenn bagay sa? Ki kote m jwenn li? Non, non, Lakay la, lakay la. Sa w di a, èske se egzaktemente? Wi. Ou pa te wè yon tou nan rakèt la? Sa vle di te gade m ladan? Wi. Si w te gade m ladan, m pa ka fè bak non. Se vwazin nan ki te vin mande prete 800 dola. Pou timoun li ta lekòl. Kounye a la, m konnen ou kiyès ou ye. M rele de timoun mwen yo, de ti medam yo, m di yo ay nan baryè a. Veye yo pou mwen, depi yo pran sant ou, yo pran fre w. Wi ke ta gen nan yo ki te di konsa yo pa nan fre paske yo pa chen. Si w wè sa, se yo ki di w sa. Non, pa timoun yo. Ki bò w te pase? Pa nan ti pòtal bra w pase? Non, non. Nan tou rakèt la. Wi, pase nan tou rakèt, li wè. Bon, fout mwen pase nan tou rakèt, mezanmi, mezanmi. Veye yo, wi. Ou fout bese tèt ou pase nan tou rakèt epi moun nan pike konsa si yon moun wè dèyè w. Ala kote gen koze papa. Ou ou ou.